RezoNet Plus an aktyalite de tout aktyalite de teknoloji. RezoNet Plus an aktyalite de tout aktyalite de teknoloji. RezoNet Plus la pou l kapab montre w kijan, kòman pou w kapab itilize Android ki nan men w lan pi byen, pi fasil. Like videyo yo, kite yon kòmantè pou nou, abòne avèk chanèl la. Byenveni sou chanèl pa w la ki se RezoNet Plus. Nan vin avèk yon videyo pou nou kapab montre w kijan ou kapab monetize videyo ou genyen sou chanèl pa w yo. Pa met nan tèt ou ke se depi ou mete videyo a sou chanèl ou ke li monetize. Se ke se ou menm ki pral plase e ki pral aktive monetizasyon an e ki pral plase piblisite yo sou chanèl la pou ou kapab benefisye sa ou bezwen an, pou kapab fè kòb sou videyo sa wa. E n ap remèsye chak moun ki abòne avèk chanèl la. E ou menm ki poko fè sa, m konseye w abòne avèk chanèl la pou pa rate videyo nou gen pou nou poste yo. E klike sou ti klòch notifikasyon an. Mèsi paske ou abòne avèk chanèl la. Pou nou fè sa, n ap prale trè rapid. N ap prale trè rapid, ou kapab wè kòman videyo m yo monetize. Ou wè yo gen ti siy dola ladan. Mwen menm tou m pral montre w kijan ou kapab monetize videyo pa w yo pou yo kapab parèt menm jan avèk pa m yo. E m panse m pap kapab pale tout bagay nan videyo sa, men m gen lòt videyo sou chanèl la. Al li lòt videyo, al li lòt videyo paske chak videyo m fè yo gen enpòtans yo. Yo gen enpòtans yo, m pa ka pran tan pou m pale tout bagay nan yon sèl videyo. Al li lòt videyo pou w ka konprann tout bagay ki gen a wè avèk YouTube, WhatsApp, Facebook. Al li videyo sou chanèl Rezo Net Plus la. N ap prale trè rapid. Pou nou fè sa, n ap chache Chrome sou telefòn nou. N ap chache Chrome. Nou fè Chrome. Mwen mete ki N ap fè Chrome sou telefòn nou. Chrome la ap ouvè konsa. Si poko, si pa w la poko te konekte, l ap mande pou konekte, l wap konekte l kote w wè ki se l ap mande pou konekte kont e kont Gmail oubyen w ap fè ou gen chanèl la sou li pou konekte l. L ap mande la, depi w klike sou li l ap ba w tout e kont ou gen yo. Pa egzanp, wè la li ban m se kont sa m genyen li, li ban mwen, li ban m kont sa pou m kapab e konekte, li konekte deja. Li konekte deja pou m kapab gen aksè a sa m pral fè a. Wè la, li ban m, li pa ban m, li ban m tout e yon pakèt lòt aplikasyon ke m pa bezwen. M ap ale la nan ba de rechèch sa, m ap ekri YouTube. M.YouTube. M.YouTube. Li tou, pa m lan te deja ouvè. Pa m lan te deja ouvè, depi m klike sou li, l ap tou ban mwen, se sa k koz la. Ok, ok. Ban m fè yon tounen. W ap klike sou, w ap klike sou, sou kote ou wè ki make, kote ou wè ki make, akèy la. Akèy la se paj YouTube la ki la. Li pa make YouTube, men se paj YouTube la ki la. W ap klike sou li. Paj ou ap ouvè konsa si li poko parèt. Ban m mete kisè a ankò. L ap parèt konsa. W ap gade anlè pou moun ki gen nouvo e Chrome yo, l ap parèt konsa. Si se ansyen ou gen, l ap gen 3 ti pwen la. W ap klike sou li. W ap desann anba pou retire l sou vèsyon telefòn pou mete sou vèsyon òdinatè. W ap mete sou vèsyon òdinatè, w ap desann anba, w ap klike sou ti kare sa a, kote w wè ti kare a, w ap klike sou li. Otomatik l ap chanje an vèsyon òdinatè. Ou kapab wè, ou kapab, w ap wè tout entèfas e paj la, tout entèfas paj la, pou kapab gen aksè a fè tout sa w bezwen fè a. Depi li parèt konsa, Lè parèt konsa, w ap klike sou ikòn chèn ou an, ikòn chèn ou an gen anlè a. Ou fin klike sou ikòn chèn nan, ou klike sou YouTube Studio. Ou desann anba, ou klike sou YouTube Studio. Ka klike sou votre chaîne, bon, pou pi fasil, ou klike sou YouTube Studio, paske se sou li ou bezwen ale. Pou rive pi rapid. Abòne avèk chanèl la, pataje videyo, kite yon kòmantè. Paj la vin ouvè konsa pou ou. Paj la pou ouvè konsa. Konsa, sa se lè chanèl ou a monetize. La pou ouvè konsa. Epi, W ap klike pou kapab li, paske se sou telefòn m ap fè l. Se telefòn m ap fè l, pou kapab li ikon sa, w ap kapab li yo, pou wè sa ki ekri nan yo a. W ap klike nan premye ikon ou wè a. Premye ikon ou wè a, 3 ti ba ou wè yo. Ou klike sou li. Lè sa li ba w aksè pou li tout ikon ou te wè ki la a. Tout ikon ou te wè ki genyen la a. W ap klike sou Kontni, kontni, e li, ou klike sou kontni. La, li ouvè tout, e li montre w tout videyo gen yo, tout sa yo ki aktive, tout sa yo ki pa aktive. Mwen pral dezaktive yonn pou m kapab montre nou kòman pou nou kapab aktive l. Mwen pral dezaktive yonn. Pou dezaktive l, pou kapab plase kò e piblisite yo. Depi videyo a dire 6 minit, e piblisite a ap plase otomatik. Men depi li dire plis ke 12 minit, se ou menm k ap plase e piblisite yo sou li. Ou kapab plase plis piblisite, ou ka mete plizyè piblisite. Pou fè sa, w ap klike sou videyo a, w ap klike sou ti ikon, ikon dola a. L ap ouvè sa pou ou. Wè la sa te aktive. Si m dezaktive l, ou pral wè, m pral tounen, ou pral wè kijan l pral ban mwen. M dezaktive l. Li pa dezaktive. Ok, depi w klike la, l ap ba w aktive, w ap aktive l. W ap aktive l, depi w aktive l, w ap fè ok, li aktive. W ap klike, w ap desann anba, w ap aktive tout sa yo a paske yo p ap aktive. Sèl sa k ap aktive, sèl pou sa w wè kote curseur a ye a. W ap desann, w ap aktive sa yo a, w ap aktive tout sa yo a. Tout sa yo menm k ap aktive yo, w ap desann anba, w ap klike kote ki di w jere, kote ki di w jere les annonces vidéo. Jere les annonces vidéo, ou klike sou li. Li pral ba w opòtinite pou kapab plase piblisite ou bezwen plase sou chèn nan. Ou kapab wè, tout sa ou wè la a, se piblisite m te plase sou videyo sila a. Kounye a, pou m kapab plase youn, m ap montre w. Gen yon ti ba la, w ap peze men w sou li. Lè w fin peze men w sou li, ou klike kote ki make coupure publicitaire. Ou la, wè la, lè w gade anba a, li vin chanje. M pral mete youn la pou w kapab wè. M pral mete youn la pou w kapab wè. Mwen fè ti trè, ti ba a mache. La a, li vin la. Epi m klike sou menm bagay la ankò. Ou kapab wè yon piblisite gentan vini la. Fini m fin fè sa, epi m ale anlè, m klike kontinye. La, fini, li vin klike kontinye, li ouvè paj sa ban m, mwen klike anlè ankò, kote ki make anrejistre. Sa se pou videyo ki dire plis ke 12 minit. Sa se pou videyo ki dire plis ke 12 minit. Si m ta va fè l pou yon videyo ki dire mwens ke 12 minit, pa egzanp, videyo sa. M klike sou menm bagay la, m fè menm bagay la, w ap wè, li p ap ban m aksè pou m plase piblisite yo. Wè, sa yo te deja aktive, li aktive, sèl sa yo. Sa k te la a, li pa ban mwen. Se ki trè enpòtan, trè enpòtan, pa mete videyo pou w mete, epi ou pa aktive monetizasyon an sou videyo a. Lè sa ou pral travay an ven, mwen konseye w toujou, chak videyo ou mete, toujou ale pou aktive monetizasyon sou videyo sa a pou piblisite yo kapab pase sou li, pou plase videyo e piblisite yo sou li. Mwen konseye w al li lòt videyo ki gen sou chanèl la. Gen yon pakèt bagay w ap aprann, yon pakèt bagay ou kapab fè akoz de videyo sa yo a. Mwen remèsye tout moun ki pral pataje videyo sa, ki pral e kite yon kòmantè di ki videyo ou ta renmen fè pou ou, kòman ou ta renmen fè videyo a pou ou. Mèsi, n ap wè nan yon lòt videyo. À la prochaine.